Sekirite a nan peyi Dayiti, CSPN nan, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, anonse nan vwa Premye Minis la, Doktè Claude Joseph, ak Direktè Jeneral PNH la, Léon Charles, plizyè mezi kont ensekirite ki kontinye nan peyi a. Sekretè Deta ameriken Antony Blinken mande pou tout peyi sou kontinan ameriken an fè vwa yo fè yon sèl pou mande gouvènman ayisyen an òganize eleksyon disi fen ane a. Etazini, Kongrè ameriken an ap pare pou l kòmanse diskisyon sou pwojè enfrastrikti ak plan familyal administrasyon Biden. Medam, Mesye, bonswa. Depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacquelin Belizaire ki kontan akeyi nou pou yon lòt edisyon Randevou Enfo, yon aktyalite k ap fokis, entre autres, sur les États-Unis avèk Ayiti. Aktyalite sa ap mennen nou dabò nan peyi Dayiti pou n pale de ensekirite, pou n pale de kidnaping. Premye minis Claude Joseph, ki se prezidan tou CSPN nan, Konsèy Siperyè Pouvwa e Polis Nasyonal la pito, rankontre ak laprès pou enfòme peyi a ke Leta pran tout dispozisyon pou mete fen nan fenomèn ensekirite ak kidnaping. Doktè Claude Joseph. Egzanp, nou te poze konntenè Matisan, nou te vizite, bon, m sot di sa talè a, e gen, n ap travay pou nou ogmante bidjè e polis nasyonal la, genyen de nouvo materyèl e ekipman ki kòmande, gen reyaktivasyon sèvis entèlijans PNH la, men egalman o nivo di ministè de lenteryè, e genyen yon ansanm de mezi ke nou menm e n ap pran e kòm premye minis pou yon ti bout tan. Paske jodi a, li fondamantal e nou konnen l. Kidnaping lan, li genyen dimansyon kriminalite a. Se sa k fè PNH la, li pa dòmi, p ap dòmi. Kite m felisite rapidman operasyon ki fèt yè swa la pa diferant inite anndan PNH la pou yo lage 2 moun ki kidnape. Donk, jodi a, li fondamantal, li enpòtan pou tout moun konprann sa. Polis nasyonal la, li p ap dòmi. Se vre, genyen ensatisfaksyon e n ap travay efektivman pou nou adrese preyokipasyon yo, ki anpil preyokipasyon, se de preyokipasyon lejitim pa rapò a kesyon ensekirite a. Men jodi a, gen yon sinèji ki pou kreye ant polis la e popilasyon an. Kontrèman a pratik komin yo, chak fwa gen yon kidnaping, enben nou chwazi pa egzanp bare wout etsetera, mwen pa kwè ke sa ede lapolis la. Okontrè, fòk nou rele nan nimewo ke nou konnen an se 122 e pou nou kolabore avèk lapolis nasyonal. Kanpe, bare wout, li p ap rezoud pwoblèm nan, okontrè, nou fè tò ak rès popilasyon an, men nou fè tò tou ak moun yo kidnape yo. Donk, jodi a, e mwen ban nou garanti, genyen efektivman de dispozisyon ke nou ap pran pou nou kwape kidnaping lan, atake bandi yo nan dènye retranchman yo, ke nou pa ka kominike la. Men sa m ka di nou, se ke lapolis la ap travay. Mwen menm, sa fè m 22 jou, donk nou reyalize deja 4 CSPN. Sa deja li eksprime volonte nou pou nou adrese pwoblèm ensekirite a. Men pa bliye, ensekirite a, jodi a, se pa sèlman yon dimansyon kriminèl li genyen. Li genyen yon dimansyon politik tou. Doktè Claude Joseph, minis, premye minis AI e prezidan CSPN, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la. Nan menm rankont ak laprès sa, gen direktè jeneral Polis Nasyonal la, Léon Charles. Li bay eksplikasyon sou yon operasyon lapolis mennen nan zòn Kanaran 50 ki debouche ak liberasyon 2 otaj e premye minis la sot fè mansyon de sa. Ann tande direktè jeneral Polis Nasyonal la, AI bien sûr, Léon Charles. Premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou fè nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la. E nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis. Kanaran 5, Kanaran 50, se la l te fèt. Des unités de la DCPJ, Boy e lòt inite de lapolis la, nou monte operasyon. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen youn nan bandi yo an echanj avèk lapolis li tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Lapolis la aji sou twa nivo, prevansyon e ranfòsman de kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòsman kapasite operasyonèl nou ap fè. Nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dòt aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de renseignement de la Police Nationale.